Sin pat gen la polis nasyonal ki san dap fe. Ay, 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 sa se materyal yo kofiske. Konyan la, la polis gen depo. La polis gen la fe resiklaj, imposible. A se kwa l'istro dan le peyi, papa Isien? Mo kwen chanm sezi konsan nan la vi. Bon, operasyon ya pene fraze se so bien eme. E la polis kontinye prezante nou. Ou mwen, jile pa bal yo, ok. Se jile pa bal yo ekstremement important nou pa ge ase, la vel ou yo pa nou remete le sou nou mkone nou? Genye la polis nasyonal, pr la denye tan yo la kap fekoze nan la republik, kap kase met nan bol le gang arme. Pe pa isye, li eportant, Le la polis fin mene operasyon yo. Ok? Pou yo prezante bilan. Le yo rentre nan bas gang. Pou yo montre nou ki sa yo ramase. Se ekstrememan enterisan. Ok? <laughs> e, mèdam matmanzèl, zèmèsyò, kote bagay la douz. Se ti operasyon sa. Alo, se pon ti operasyon. Pardon la polis. Se gwa koken chen operasyon sa, la polis mene nan departeman. ebyen latsi bonit. Prezise, bien emeke kek imaj pou nou montre, ou, me, an ato da ki ten e, permet ou kompran ki sa yo te fe nan komune Semak. Se dede ya, intervensyon polisyer, e, yo sezi yon paket materyel. Nan kade yo intervensyon polisyer yo te fe, ma di 20 de oktob la, nan zon pachowal yo lokalite ki sitye nan komune Semak, zam materyel e... ki te an posesyon bandi yo, yo arive sezi. Wesey se bine men, gen bilan. An <laughs> nou montre ou zam, kak imaj, la polis lage pou nou, sou rezo sosyal yo, pou pemet nou kompran e volume operasyon ke yo tap mene nan departement, se ekstrememan eportan. En mouman, me chèr kompatriyot, pwiske la, e, ou an pare kabom, kabom herèk, Kab bom defo, fam bihen aranjel, yon fason pou ke m kapap prezantye ou imaj yo pe pa isye, la polis ap frape seryosman, pre danye tan yo la, sa e potan, mwen eme la popo, mwen eme tibi lan sa ota, de popo, tan zan tan, nou met pase yo. Dok, an nou gade imaj sa, frazi se bieneme, la polis nasyonal anonse, yo sezi, yon fizi, 12 ju a, e mak mos beg, ki gen nime ou seri 3942-5R, yon zam faktis, kat telefon, de Android, 3 televiseur, 3 spiker, yon ekran, de bouteille a gaz propane, respektiveman 5 et 3 litre, yon radio STVG, Dejile pa bal pou la polis nasyonal. Yon si vyèr, yon si ameto, yon teleskop, se kote e dividi. La polis sou kwa l gade mouvi? Yes. Bel operasyon, bon bagay, bon bagay la popo. Me, la polis nasyonal atan. Gombay ou pa montre nou? Hein? Ta le, gombay, gombay la popo pa montre nou? Ok, papa Isien? Voilà. Gè ou ni pa di nou nan bilan. Ha? La polis, pou ki sa ou pa di nou sa, nan bilan ke ou men, nan, nan, nan bilan operasyon, parce ke nap gade, gè ti bagay makiyaj, ou prantou nou pa wèl dan lis la, non? La polis pral poudre tout. Mè sa kwa lis to la, poupou? Look, manchette, fò cheve, la polis pa mèt fò cheve a, non, nan bilan? Mè sè kwa l'istro? Ha ha, e wè lè. La polis oubli yè mèt fò chevè ya. Fò chevè. Oui. Makyaj. Ha tchè. La polis pral poudre. Alo la polis nasyonal sa pap. Mè mè nou apil. D'akon. Ti si bilan sa yo, se pou fè kepep la kontan. Trop stress. La polis tou bezwen de stress. Et, kounya la, bon ban sa o ki tou pensè. I gen ta pre bal la. San brel va vel la. Len vin pre sot tel buote yo. E sa an nou sezi ya. La mwen les la goun, monsiou. Ou sin pat gen la polis nasyonal pe pa isi. Ki sa nou tap fe? Ki sa nou tap fe? Palan se ma vem, Patrick. Sin pat gen la polis nasyonal ki sa nou tap fe? Ay, ay, ay. Sa se materyal yo kofiske. Konyan la, la polis gen depo. La polis gen la fe resiklaj. Imposible. A se kwa l'histoire dan le peyi, pepa isye? Mwen kwen chanm sezi konsan nan la vim. Bon, operasyon ya pene fraze sebyen eme, e la polis kontinye prezante nou. Ou mwen, jile pa balio, ok. Se jile pa balio ekstremement importan, nou pa ge ase, la velou yon pa nou remete le sou nou mkonen nou. La vya ti va alis bay e sa, nou pa te bezon mete yo nan foto. Mwen bon, pa konese da vwe ti bout l'ekol, Ou ka lave, ou nou itilize, ou, ou pa do. Men, ok, jile pa bali, om ka kompran, se tre bie. Men ki de bagay nou mette nan ba yo, sa se pou fe palampi. Hein, pou ni chache, atensyon, ap kalen ansama vek nou. Koun ya la, la polis dou, li sezi, yon total de 50, 50 kome? 51 dividi. Ok? 51 dividi la polis se leve nan bas gang yon frazi son. Le la polis leve 50. Eske la polis ap gen tan pou ke yo al gade moun vi. Men akabou as dan la polis pran. La polis! Se kwa l'istwa? Pon la polis gelè pral pase ti krem ni tou? Mwen gen ti krem yo pran, ti tenis pou man. On se jamen! Yo ka, yo ka, yo ka fe ti pepe yo pou yo van. Oui ti krem, yo ka al fe resiklaj. On se jamen. Ti bouji tou, bon. Nou konen nan komisaryarou souvan pa gen kouran. Ti bouji am ka kompren ke nou ka li men li. Bon, gonti deodorant. Men katman ti deodorant sa? Deodorant veti ve. Lofin pase, yifan ba brotou blanche. Yi <laughs> e toujou gonti sant. Bak apre sant bagay sa sou moun. Ou yi deodorant sa toujou gonti sant. La polis jen ti deodorant li. Ti krem nime. Dako. Fati da po nou fen mesye. He <laughs> he he. A to boz dan la polis leve, mwen akon. E se bilan operasyon an abay, mwen akon la polis. Mwen men pou m pata reme la polis nasyonal, mwen gen yon vle mwen reme, la fre se se so, la polis jwen yon boat, yon malet ki chaje dividi, bon, si yon mwen gapil film aksyon la dan, ok, film aksyon sa yo kapap bemet la polis pi bie kopren, koman gen yon operer, li bral gade, mwen viyo yon apre lot, Fè w kon sak bella nan baye la, pandan ke la polis jwen, e di video fraze se bien eme, la polis jwen televize tout, sa ve di se jwen, men ok, sa se telefon yo. Ay kat telefon na polis arive sezi, e pi la polis jwen, ka baye sa rele san, Mou, moun moun ki nan met sin yo sil vouple, tensyon met wala, jwen tensyon met pou, makoun tensyon ki yon e, se si yo tap kontrole, bon, la biye bon pou kontrole tensyon la polis, Nou manke materyel. Na prema se osi. Se trebyen pe pa yise. Kote televizyon yo. Ok, wala. Voilà. La, me chèr ko patriot, se televizyon yo. <laughs> oh, oh, an baka jwen televizyon. Men se kwa listrofom jwen TV ya? A ah, wii, oui, gen televizyon tou freze se byen eme. La polizyon, televizyon, wala. Ok, men pren televizyon an. Wap gade wap wèm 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 Ge ti balen pou lume, ge deodorant, ge ti krem, ok? Ge ti krem be pa isyen. Le la polis soti nan operasyon, al ka just konekte ti vile. Bien ben yen pa se ti krem deodorant. Mba se ti krem sa ap servi pon semen kame men. <laughs> Nap fonti ekonomi. Se trebyen la popo. Konti nye frape kebe lam, remen operasyon sa. La polis se menche kompatriot, fok a komprende, yo determine. Yo determine paske si yo ka arrive nan base gang nan pou yo pran tout sa, ave di ouwe la polis gon rage pou mene operasyon. La polis gon chan la frape seryosman la pou l mette nan pat kasav gang yo. Pou l mette gang yo nan roal yo, pou yo sispon terorize populasyon Haitien nan. Ma kon sou kompran yon et la bebe Haitien. Se pati dosye biti. Mwen mwen pa bor isit mwen mwen toujou di, politisyen la kaye, Se gren gade pa de hey wè. Mba bezwen baybay bay, yo kri, tout moun kopren nou se gren ti moun. E, ge bagay moun baka kopren nan kesyon fos milti nasyonal sa. Pase, Markus, an tanke gren moun, lo wap moun don bagay fokoun ki so vle. Pase, mab kle ansan ma vò, kesyon fos milti nasyonal nan peyi da iti, fos la pak a poko mem fin komple pou gen tapman don lot, ou goun probleme. Ou pa kapab, nou kles ou sa. Pase, si nou di, Foslab gen yon total de 2500 soldaj, ou kwa? Bek e, e, tan san tan ou jwen gen de peyi ki djou, ou yap voe. Men ofisyeleman nou kone se 2500. Pou jwen enjou di, an kage yon total de 415 ou bion 420 na peyi da iti kon sa. E ban pi, li poko fin kon plek. Men si san te mande apoko men fin kompley pou gen tapman de chanjil, gon problem wè. E danyan kouk koukoua, la, da. chashe, pou touye kouk wè, se videyo san bral montre wè la, wè di mson wè kompran lada. Pase mta le chache li mte touve l'ekstrememan importan pou nou fepe pa isi an tan de, an nou suivan san. Se yon rote nasyonal, pou an 2022, ket moun preferi ap mande e lot moun ap tan intervensyon konten sek kap tan lapli, Travail, ou liyo yo travay pou yon konsensus sufizant pou nou vanser. Kan fou la rezon ap di, se pa intervensyon fos etranje ankor, kat ban nou chimè, men se pito konsensus pou nou kampe yon l'Etat ak bon jan gouvenay pou konstruy chimè koure ak la pè sosyal. Sa wapansè. Mkite dosya nan mou, mankis. <laughs> Mla ve men, mba w dosya, degaj yo gason. Pas la, la peuple là, parce bon, que. Bon, je pense que c'est même logique, l'eau n'a pas pouvoir, avec l'eau n'a pas le pouvoir, c'est deux bases différents. Donc, yes. naturellement, le fruit n'a pas de pouvoir. Il devait utiliser ça contre les gens qui sont dans le pouvoir dans le moment. Et c'est ça que est toujours fait avec les dirigées ici. Le n'a pas dans pouvoir, il utilise ensemble de décisions même que appren, pour le monde qui est sous pouvoir prend pour capable de critiquer. Mais quand le sous-pouvoir il fait face à la réalité, ya. et puis il est obligé de faire autrement. Parce que vous know, a bah, pas eu Fridjian peut-être et il ne connaît ou bien que peut-être il est mais il pas, passé non non risible. C'est que pouvoir remettre, Et pouvoir, c'est vrai, c'est l'État haïtien, mais ce n'est pas l'État haïtien en Haïti, c'est l'État haïtien en Washington. Donc tout ça, Washington voulait l'obliger passer. L'obliger passer parce que... Nous, pas 40 ans, non. Et pas 40 ans, non, ce n'est pas seulement Jodya, en à primature. Pas 40 ans, non, ce n'est pas historique. Et je me rappelle plusieurs séquences que suis content de Michel Souka qui rappelé des faits historiques qui montraient après l'indépendance, chaque monde était fondé pratiquement. Bon, disons après mois de Saline. Christophe bon, Pétion fondé l'autre bord. Yo, yo nan in, ziza, ni yo nan yin hang, men kou gen yon omenas de blan franse kapve, ni yo antan yo. Yo antan yo, e poske yo gon enmi kome ki an fasyon. Men, debi pa gen enmi kome sa, se nan divizyon we. E foseman, chak la gen divizyon sa, li bay posibilite pou gen injerans, pou gen de on vwazen ki antre ki vin met lod. Donk, e jodi ala se vwazen sa ki met, ki toujou met kesyon an Haiti, e tout salman de li pasey. E an jeneral salman de yo, se pa paske fos seman se sal vle non, se paske le rende ni kont ke sa se li kap bon pou nou. Nou ka toujou kritike 32 an okupasyon, fos etranjere, me koubyen moun ki kwe ke, gan pil moun petat ki pa bdil, poske yo pa, pa vle pren yo pou moun ki pa nasyonalist, me gan pil moun ki rete kwe ke san fos etranjere, e pandan mouman, mdaka babzi, 2006 jiska 2015, 2000... 16, je j'ai qu'il y en a te kapat... Martelly est capable de faire mandala mandat. te Préval est capable de faire mandala mandat. Généralement, c'est le gain de force étrangère dans le pays. Il y a effectivement gen plus ou moins stabilité. Donc, bien comprendre ça tout. Et comprendre que le problème qui commence à empirer, ça c'est une solution. Et ça, il faut le réaliser pour nous dire. C'est vrai que le pas faire nous bien nous-mêmes en tant que Patriot en tanke nasyonalist, men, set yon realite. Chak lò gen fòs etranjè nan peyi ya, toujou, gen yon, an, relatif stabilite, wap wè gen mwen skou d'Etat, wap wè gen mwen brigandaj, ki fèt nan peyi ya. Gen apil moun ke m pala ave, wè wè ki fè m konen ke, se meni statè la, yo pa di l tap imposib non, men l tap ekstremman difisil pou gen ap fè rayon ou sèri de kote nan peyi ya. Ekstremman difisil, pou de rezon. Poumiè rezon, pòs ke sa tap représentent une force de frappe qui pique gros passer gang -yo. deuxième raison c'est que gang yo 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 militaire étranger yo permet militaire étranger et tout ça qui gagné là c'est parce que dans pas gagné, c'est des policiers kényans et qui décrédibiliser et pile côté et il y a un problème que force la gagné, c'est parce que c'est la police kényane qui a dirigé le Um, gen yon seri de peyi ki ta bire menvoye solda, men yon, man, yon diket ki logik sa, koman pou se yon group policye kap dirije de kontegen militer. Dok, li pou zon problem teknik e, ke nou dwe fè fasa avek li. Dok sa, mba se ke fon konsideril. E dou se fridjan, mè se yon kompran ni, mba se yon kompran ni, Men se yon ba ke tout politisyen fè, lè yon pa negyo pa nan pouvoi, ou djou kelko sa desisyon moun ki nan pou sou pouvoi aprenl pa bon, men kou yon rive sou pouvoi ou men, yab bay, yab bay solisyon, pou ten negyo pa jam, te gen solisyon. Don, bon. se sa realite nou ye, realite nou se ke, lè nou antre nou, politisyen antre yo, haisyen antre yo, nou pa jam karentan nou, se toujou divisyon, men, Souvan se on etranje ki vin fè l'antan nou. E sal pa solman nan nivou politik. Li nan nivou komunote otou. Kom si ni divizil pou mwen kon komunote Haitien. Se poske mwen bav l'antan nou. E se pa solman Haiti nou. Mèm l'ot kote tou. Toujou kon divizyon. Moun Biden, citizen. Moun ki yon rezidans moun Biden. Men se tou. Lè nan prezante imaj sa. Se etranje al fè plezi. Nou ba etranje a posibilite. Pou l'antrenan jwèt la pou l'dirijen. Poske mwen pa kanten nou. Parce que chaque fois que nous divisons, nous créons vide. Et depuis qu'on un vide, l'a comblé naturellement. Et les gens qui l'ont comblé sont étrangers ou bien sont voisins, dépendamment de qui est cadre ou abgadi. Ou pas, quand on tout le temps, Mais on le voisin qui apparaît et puis tout le météo là. Et automatiquement, que voisins ont fait ça, c'est les mêmes qui viennent mettre jouet là. Donc c'est ça que la réalité a lui-même Et ça passe dans la politique, dans le privé, dans la communauté, dans la diaspora, les toutes de côtés. Même Jasper a plein. Et toujours mon division. Et Moon Biden, Citizen, une a sous l'autre. Donc, ça veut dire, même en tant que n'y pas de jonneur. Pas de Jasper non plus. Ça veut dire, parce que tout côté haïtien y est en tant que difficile. Alors que, et. Devise pays, c'est. Le vice-pays, c'est liberté, égalité, fraternité. Donc, c'est vrai que nous, libérons de jouer esclavage et esclavage depuis 220 ans, mais nous, sommes comme si esclaves de une division qui a la société, qui a la communauté. Et ça, c'est une réalité liée. Et ça, c'est une réalité, nous ne pas capable faire face ensemble avec lui. Donc, même pas, c'est que de Fridgeance ou permettre Mme Foucault et le de tous tout politicien. PHTK te di ke la valas pa an alternatif li pa ka gen yon solusyon a pe ya la valas e PHTK a fe pi mal. E ga yon koni pat bon, lò la mot vinil fe pi mal. Entel pat bon, lò la vinil fe pi mal. Poske nou pa rend nou kont o final ke pi gwo problem nan se problem divizyon ke liye. Se le fet ke pa gen an en ap fe ansam kom a isyen, li pa, nou pa fe ansot ke le kadri avèk sa kre le deviz nou. Ouè deviz ? Devise, je ne sais pas si nous connaissons ça, pour nous conduire. Et si nous ne conduisons pas comme ça, nous avons fait mauvais là. C'est ça, c'est qui pour nous. C'est ça, l'intérêt de liberté ou la mort. Sous-temps-là, on Bon, pratiquement un empire là. C'est règle de conduite, tout le monde qui est dans un là. Donc, que ce soit libre ou mourir. Et tout le monde là dans Toute action qu'on a posé, il est carré avec. Après ça, avec une république avec pétition, c'est liberté, égalité, fraternité. Est-ce que véritablement nous travaillons pour une libre, autonome par rapport à la puissance étrangère ou non Est-ce que nous traitons haïtiens tant que frais? Non. Est-ce que nous, haïtiens capables, égal... nous travaillons pour haïtiens capables d'égaler Non. Donc, quelle que fait, soit l'action que nous avons quelle que soit l'initiative que nous avons si ce n'est pas cadre deux vises pays, son a son l'autre route que nous avons Ce n'est pas route haïtienne que nous avons

nou kap ap di ideologik mem, se sa ou le valeur de gauche la. Li dwe dirije soubaz, ke nou pa dwe soumet avèk on pwisans etranjè kap fèn san vle. Mè, mè an pwisans etranjè? Nou e? pensek ke sa ou pa vò an eh? yè, mm -hmm. nou pensek ke le jèn pè yè, e ki important ki se mè an pèl chay palou, ki se l'union fè la fòs, mm -hmm. nou minimize sa yo, aloske san sa yo, eske goun kote n k'arive. E sa ak an pil nek kap dirije ki pa kopren sa. Jodi a CPT kont primatu, jodi bon jodi al Neo Duvalieris kont Lavalas, pase kon batay kap fet la tou, son batay Neo Duvalieris ke Gaiko ni reprezenté avèk tout nek PHTK yo epi Lavalas ke Leslie Voltaire li mèm ni reprezenté, donk jamè on ne montre nesesite pou yo anten yo epi yo pren des inisiatif ki kadre avèk devise PIA kelke so a sorfè ou an Amerikèn li pa ka fè an yen san pa konsidere en god wichos lan. Kelke so a sa an franse ap fèl, pa ka fèl san pa konsidere de viz pe yil. Kelke so a sa an suis ap fèl, pa ka pa konsidere yil. E ke pot komunote ke liye ya, par eksep an suis, gen ou mwen kat komunote, gen komunote italienne, gen komunote alman, gen komunote kom si francofon. Si Malgre sa, yo ap posib on sel deviz. Yo an tan yo yo viv ansam Donk se, se, se sa pou neseye pou suiv Donk sa ki rive frit jan e, um, Li rive an pil politisyen Jodi a neg la te genyen On disko Jodi a realite a ratrapil Li fel gon lot disko E pag o ken nek tap vin dirije la Pou dim ke Ou pral dirije san sa Komunite internasyonal la Li men li vle ya Je di a la komunote internasyonal vle ke fokou paktize avèk la fòs etranjè. Fòs paktize avèk pòs ke l'omakè ke se pandan gen fòs etranjè nan peyi an nou i ve fèr eleksyon plizouman akseptab. Markus, bon mè spikou m bagay. E sa di a ekstremèman epotan. Nou d'akò, kèsyon nou pa ka antan nou an. Alors, nou toujou antan nou, antan pou nou kaze, antan Antenne... pou nou marre komplo. Mè antan nou pou nou sove Haiti pou nou fon bagay, pou nou marre konplo pou nou avansa ak peyi an. Se sa nou pa ka rive fe. Pase nou ka mare komplo pou nou kre gang, nou ka mare komplo pou nou touye prezident, nou ka mare komplo pou nou bay kou deta, nou ka fet tout sa yo. Men monton komplo pou nou di, men koman bral dirije pe ino. Men on plan sekurite pou 10 an gen, on plan edikasyon pou 30 an, nan 10 an kon men kote Haiti apye, sa nou mal pou nou fel. Bon, men se kon bagay. Mwen den intervensyon milite jodi ya. Mande intervensyon milite de men si dieu ve. Mande intervensyon milite nan 5 an anko. Haiti ap toujou gen gang pa pi chanm gen ge sekurite. Pou ki sa m di sa? Pase, 94 se sak te pase. 2004 men m koutbo. M ka koupren leke gen e, e soldat etranje sou teritwa. Sityasyon pa menm jan. Dok fason gen ap fera ye. I e pa menm fason. Men, pa bliye ki sak te fen woye ministare le. 10, plis pa se di mil moun ou te mouri nan peyi da iti nan kesyon korona, e pa korona nou, pardon, kolera. E non selman sa tou nou bralgeye divers haisyen ki viktim, viole, et cetera, jiska prezen ou poko jan moun de domaje moun zayou. Sa se en. Dezyanman tou, nou pa ka ap chèche tetracikline pou nou drete kansè. Sou operasyon pou fèt, oubyen nou tout n'aksepte n'mouri pou ki sa mdil. Si tout fwa mge fyev, Makis, chak le fyev la prem, ma ale mach ton komprime mbwe, epi fyev la tombe, demen si diye vel toune, apre demen li toune anko, chak le vini se men mkout bo a mach ton komprime. Mpa jen ma ale l'opital pou mkone, ki sak la koz mwen ge fyev la? Goma te mleve blip mtobem mwri, lesa tout moun te wante sou depi em, mte toujou gen fyev la. Me obral di mte la, e tel pat malade, i bon, te konti ge fyev, mil pat malade kouche. E pi sotan de a sa obral di, se manje ou manje mou. Nou kon koman bagayowe nan peyi da iti. Me sa ka pa brive, fyev ou tap ple de ge ye mat de midi swar, son efeksyon te genk tap manjan dan mou. Mwen pat jom deside ale l'opital pou fè yon, yon check-up general pou mwen di. Pou konen ki sa ki fè wap ple de ge fiev chak apre midi, on frison an. Nan peyi da iti, 2004, ministan la nou krasè le gang. Pa gen problem, gang krasè. Yo te la sou teritoar. Men kounya la, se pou nou pose tet nou kesyon, ki haisyen ka ple de kreye, mowè haisyen sa yo, qui fait de temps en temps, ou bien après chaque gouvernement, nous prenons chercher une force étrangère pour venir tuer mauvais Haïtien, pour que bon Haïtien capable de vivre. le côté qui créé mauvais Haïtien. Bon, mauvais Haïtien, il ne faut pas faire cette illusion. Mm -hmm. Il fait tout de côté. Parce que c'est ouais, ça qui a passé en Haïtien Et c'est tout simplement, les gens qui dans de diaspora, pas même communauté même fait le même environnement, qui ne faut pas passer, mais presque même esprit division à l'autre côté à tout. D'accord, d'accord toujours. Et puis e pu, permette moi ça, il faut que permette-moi ça. oui, d'accord toujours que division, mais quand même, il système qui mettait. Mais si nous faisons tout le temps la division, mais ça passait, mais comment faire Ok, nous d'accord nous diviser, esprit division toujours là, mais pour le, les pounoutouilles le, le, le présidents, entendez-nous, là. Nous ne bien pas pour nous dire, pour me dis que les présidents entendent nous. Les pour qui sont entrés au Chita séparer l'argent, l'intelligence, ils la, entendent entendu. Bien sûr qu'ils entendent nous. Oui, c'est ce Mais quand là, pendant que tout le monde a volé, et puis toujours qu'on question de questions de force étrangères, et les force étranger a Vigny, Jounen Jodia yo akman de fòs étranjè, dok fòk nou on, mwè mwen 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 mwen, fòk nou on net ansan mak tet nou. On net ansan mak tet nou nan ki sens? Jodia ou nan pouvwa, ouman de intervansyon milité, avon tapzou pala dan. Dok lè pou aksepte pou vin presiden nan konsey presiden, siyè l prèmie sou fè se siyon siyè. E pi apre demè maten, kou finansirè ou mauve grenayissien pou la tombe. Ki sou pral di, fos, fos etranje a pa bo pou peyi da iti, yo ap vole lor, yo ap vole lese si, yo ap vole lese la, fok nou vole lale. Nou gon problem antre nou. Et, men sou permette mwen, moun kapman de pou fos etranje a ale, li gon entere. Men moun kapman de pou fos etranje a ale, -gon Et Mem, li gon entere. Men Claire. sa pou nou konpren se ke, tout an ton nou an ton nou, pou nou touye prezident par exemple, se pou nou ka wotounen goumen pou pouvo anko apre. Parce que tout le monde qui a pour retirer cette là c'est pour regrouper pour pouvoir après encore, donc retourner dans la division encore. Et ça que je dis, là, c'est que ce n'est pas historique. Et mal endémique, ce n'est pas toujours là, la caractéristique. Et ça fait me dire endémique là. L'historique parce que, depuis, imaginez-vous nous tirer des salines. Alors là, on dit nous on c'est certain. Mais il y a de division... S'il a quitté le lieutenant, s'il a quitté... Là, on mis ensemble avec lui, tout il, monde. On met ensemble avec tout yel. Avec certainement des gens, à l'époque, qui, dans la société civile, de dire, qui mm -hmm. étaient représentés par certaines élites, à l'époque. Mm -hmm. Donc, et après, ça nous retourne... Le fin tué de Saline. Il retourne à encore. Claire. Christophe Martin, ni y Chaque monde fait autre part. Il retourne à Et Et après, tout au long de l'histoire d'Haïti, bon moment, ça n'a pas d'accord avec ça, l'utiliser qu'à quoi, contre on l'autre bon, ça va d'accord avec ça, l'utiliser et groupe révolutionnaire ensuite piquer contre lui. Donc, c'est toujours une période, Kako prend et, et, et pas d'accord avec un gouvernement. L'imache prend le retirer, il n'a pas et puis il a un problème. Il met l'autre. Et puis, il manipule les gens qui ont des Ce sont des qui que nous ne pouvons pas décider d'entendre nous pour le bien du pays. Bon, Donc, li, en tout cas. Il est vraiment, vraiment, vraiment important, mais pas c'est peut-être une autre fois. Exactement. Et, et mm -hmm. on a reparlé de ça, et ça fait un point, c'est que si on prend un point d'analyse des comportements d'autorité, on a prouvé que c'est pas les barres qui dataient de Josia, et comportement ou effrits de Jean Guéla, on est presque sûr que 80% de monde qui est dans la classe politique, ou bien qui est dirigé, qui est non-fonction officielle, c'est mm -hmm. le même comportement. Ça n'est grand-té dans le pouvoir, de manière inespérée, et puis il ne peut pas aller. Li pa, li pa vle ale paske pou vwa atwa douz. Li pa vle ale atsevans ke lou konen. La pkabay touk bon nou. Paske li ou esal apjouyal ta supose apjouil tout otan gen tan. Eksapte man konsa. Bon, an tou ka, e gomisyon pou nou akomple jounen joudi a Makus. Nou di chak moun mersi paske ou tap suive, mersi paske ou te pataje, mersi pou mou. Mersi tou, deske ou toujou, ebyen eh like e videyo si la. E non selman sa tou, toujou fè nou senti ou nan espas komater la ki ou ap suive avèk atasyon. Makus, denye mou pou nou finiga son, paske konsol da ge tap ten nou la, pou misyon spesyal. Bon, e denye mou mse pou nou di a isyen, e an tatle pa selman... se pa solman sou sol la isi an pou nap mandel, nou menm tou nan diaspora foun antan nou, dayo sin te antan nou tout moun vre, nou te vreman foun moun komunote, nou te ka fasil fè de goup de presyon, nou te ka fasil fè de goup de lobby, e nou, pou yon te politik lan lòt jan Haiti, men le fèt ke menm lòt bo atoun pa antan nou, nou pa organize nou, nou pa fòmè de komunote pou ngen fòs, li vin tifis se l tout pou nèk an Haiti, fè l tout, e nèk an Haiti pi fasil lòn non sens tout pou fè de zot, pòs ke yon pa gò ken gò presyon sinon ki blan an, faut nous imposer une initiative ou bien imposer une directive au pays donc continuez vous mais continuez faire effort pour nous entendre nous comme ça là va bénéfique pour pays donc toujours déterminé demain nous espérer là et, et pour que nous continuions le travail là et intéressant merci tout le monde passez bon la journée me ramasser paquet moi cause habitant parmier la ville on aller Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.